Pèp ayisyen, nou an gè. Nou an gè. Leta peyi nou an gè avèk nou. Lajan taks nou ke n ap peye yon seri de moun, ebyen moun sa yo, yo an gè avèk nou. Nou an gè avèk yon kominote entènasyonal, nou pa konn poukisa. Pa bliye, nou pa premye pèp ke ap eseye ekstèmine. Sa fèt nan anpil kote sou latè. Ekstèminasyon fèt tout jan. Dèfwa li vini avèk viris, li vini avèk yon seri de maladi, yon seri de epidemi, yon seri de fleo. Dèfwa tou, yo konn mete youn, yo mete zam nan men youn pou touye lòt. E lè lòt la an kòlè, li vin rache sa k te gen zam nan. Sa vle di mesaj la jodi a, ou menm jenn gason ki nan geto, ke y ap itilize, ou menm jenn gason ki gen zam nan men w, konnen ke lè yo fin ekstèmine nou tout, lè yo fin fè ou menm touye yon pati nan nou, ebyen yo pral touye ou menm. N ap gade depi konbyen ane? Se de bagay ki rezève pou nou. Se pete kouri al nan peyi etranje oubyen lanmò kote nou ye a. Sa vle di, gen yon pwogram sou do nou. E m ap raple nou, se pa bout tè sa a nou wè nou genyen k rele Ayiti a, se pa premye fwa yo ekstèmine popilasyon sou li. Yo te ekstèmine Tayinos yo. Panyòl yo, lè yo te debake, dèyè kisa yo te vini? Yo te vin dèyè lò. Men lè yo t ap bwote lò, yo te tiye Tayinos yo. Se sa k fè, lè Lafrans vin vini l ap eksplwate, ebyen Lafrans te oblije al chache gran granparan nou yo. Alò, lè m pale de gran granparan, nou pa menm konn kiyès ki granparan nou. Paske gen nan nou se desandan Tayinos yo toujou. Gen nan nou ki se desandan fransè. Gen nan nou ki se desandan polonè. E yon pakèt peyi ann Ewòp e ann Afrik. Alò, petèt se youn nan rezon divizyon nou. Men m vin raple nou ke se pa premye fwa yo ekstèmine pèp sou bout tè sa. Pa bliye Ayiti se yon tè ki rich. Nou rich ann istwa, nou rich an kilti, nou rich an resous minyè, iranyòm, petwòl, boksit, lò, san konte sa nou pa konnen. Sa vle di, ou menm, chak lè ou tiye yon Ayisyen parèy ou, se kominote entènasyonal la oubyen mafya entènasyonal la ke w rann sèvis. An nou sispann a touye youn lòt la. An nou sispann a sabote youn lòt la. An nou sispann a kraze youn lòt la. An nou wè kòman nou ka, on fwa pou tout, antann nou pou Ayiti ka pran chimen l, pou Ayiti ka pran wout li, pou Ayiti ka pran chimen devlopman.